fanatik BG Mix TV, kòman nou ye? Se aktè pa w la, Pedro. Jodi an guys, mwen vin pale ansanm avèk nou pou m kapab non sèlman anonse nou yon nouvèl ki trè enpòtan, epi ba nou rezon ki fè ke BG Mix TV Prod pa t kapab lage videyo semèn dènyè la. Wi, fanatik BG Mix TV Prod e staff la ap travay pou fè kè nou kontan. Staff la ap redi pou fè nou plezi. Kidonk, fanatik BG Mix TV Prod, semèn dènyè la, m kapab di nou te frape pa tan Melissa. Sa te vin koz ke nou pa t kapab jwenn rezo disponib pou nou te lage videyo yo sou chanèl YouTube la. Men pa kont, lendi k ap 17 novanm, n ap ofri a chak grenn fanatik BG Mix yon bonis de videyo. E kisa m vle di pa rapò de bonis de videyo? Chak jou nou te konn lage yon grenn videyo. Men lendi k ap 17, n ap non sèlman lage yon grenn videyo jan nou konn lage l la, e n ap lage yon grenn videyo de nouvo. De nouvo kòman? N ap lage yon nouvo feyton e ki pral pote anpil animasyon, anpil distraksyon e ki ap ede nou chase strès lakay nou. Feyton sa titre Lakou Lakay, kote n ap jwenn Pè Kalsitran, Pè Dòdò, Lòlò, Vis, etc. Yon pakèt, yon pakèt komedyen ki pral pote, e m kapab di, e lajwa lakay ou, ki pral fè w ri e ki ap pote lakay ou tou yon egzanp. Kidonk fanatik BG Mix TV Prod, pa dekouraje. Byen ke nou pa t lage videyo semèn dènyè yo, men kanmenm nou anonse w rezon an e nou anonse w kisa ke nou pral fè pou ou. Kidonk, staff la ap travay pou ou. Brèf, dezyèm bagay ke nou ap anonse ou, sè ke aktè Kerry G, ki jwe nan Trayizon ensi ke Chwa Lanmou m, genyen granmè li ki desede. E pou rezon sa, 11, 12, 13, nou pa t kapab lage videyo. E nou te oblije rete ansanm avèk aktè la, pote soutyen pa nou ba li menm, de fason pou li te kapab wè egzakteman li pa pou kont li. E nou konnen otomatikman yon moun pèdi yon pwòch, nou konnen ke kòman sa ye, sitou an Ayiti, ou pèdi yon granmè, e sa vrèman di, sa te koz ke nou pa t travay, nou pa t lage videyo tou. Jan ke mwen di l nan fanatik BG Mix TV Prod. E disi lendi, n ap jwenn tout videyo disponib e n ap jwenn sezon 2 Trayizon. Mwen renmen nou anpil, se aktè.